Josma, jodi a nou jou 5. Menm avan nou kòmanse, m ap di w felisitasyon paske maten an ou prezante m yon website tankou yon moun k ap fè bagay sa yo premye fwa, sèlman se kèk modifikasyon pou fè ladan, li vrèman bèl. M gentan fè. Ok, m ap di w felisitasyon. E vre? Yeah. Enben ok, talè m pral revize l. Men pou nou ka fè bagay yo pi rapid, kòm ou gentan gen yon website, ou gentan gen yon pwodui, epi tou ou gentan fè modifikasyon sa mwen menm mwen te rekòmande w yo, talè m pral revize l. Men, gon bagay ki vrèman enpòtan. Ou gen dwa gen yon bèl website, ou gen yon bon pwodui, ou jis gen set. Men kounye a la fòk ou vann pwodui sa. Kòman ou pral fè vann li si yon moun ou pa yon enfliyansè? Pa bliye sa n ap fè a la, nou pa pran Josma kòm yon enfliyansè ki gen nenpòt milyon moun sou TikTok. N ap pran yon Josma, an nou di ki pa. Ok, se sa k fè store a, nou pa pral pibliye l, nou pa pral fè pwomosyon pou li sou TikTok, anyen. Ou konprann sa m vle di w la? An nou di ou gentan gen yon bon pwodui ke mwen menm mwen te rekòmande w, ou gentan gen yon store, ou menm ou fè yon store pwofesyonèl. Kounye a la, kòman fè yon store pwofesyonèl? Kounye a la, kòman ou pral fè vann pwodui sa? Jan m di w la, ou gen dwa gen store a sèt. Store a la, tout bagay yo la. Pwodui a pa vann pou kont li. Fò ou menm, ou fè de seri aksyon pou pwodui sa vann. Kisa mwen menm, mwen pral montre w fè kounye a la? Store a la, pou pwodui sa ka kòmanse vann, nou pral kòmanse fè yon bagay ki rele ads, oubyen ADS. Konprann? An anglè, advertisement. Piblisite. Èske w konprann? Nou pral kòmanse antre nan branch sa. Pou fè piblisite pou store, pou yon biznis ou genyen, gen plizyè platfòm ou ka itilize ki ap pouse moun fè de seri bagay yon fason pou l ka montre lòt moun. Ban m eksplike w. Pa egzanp la, m gen dwa jis leve, m pran yon pwodui nan men m oubyen nenpòt bagay la, m voye l anlè konsa, jan l tonbe a, moun renmen kout kamera, epi w wè l gentan gen milyon views. Ou konn sa paske w sou TikTok. Yeah. Sa vle di TikTok li menm, li vle pou moun ap fè kontni, fè kontni, fè kontni, epi pou l ap rekòmande lòt moun. Se poutèt sa nou menm nou ka kòmanse avèk TikTok la, tankou platfòm pou nou fè piblisite òganik. Men kounye a la, pwodui sa nou genyen an, nou pa gen videyo pou li. Si pou nou ta fè videyo kounye a la pou nou fè piblisite òganik lan, fòk nou ta achte l. E nou pa gen tan, si nou achte l, l ap pran nenpòt anviwon 5 jou pou l vini, distans pou nou filme videyo, pou n ap teste plizyè videyo, sa li menm ap pran tan. L ap pran anpil tan. Yeah. Se poutèt sa, gen yon paj nou pral itilize. An nou mete ads, ADS, paske nou pa fè l òganik. Kounye a la nou pral peye de seri platfòm kounye a la pou ka Menm ads peyan sa yo, se lè w ap gade yon videyo pa egzanp, epi voup ad la moute. Yon videyo moute epi w gade l. Egzakteman. Pa egzanp la, lè w sou TikTok, w ap scroll konsa. Epi ou gen dwa pase yon 10 videyo, epi yo rekòmande w yon videyo, yon videyo pwodui oubyen yon videyo yon platfòm. Men èske lè konsa, èske lè konsa, se lè moun nan enterese avèk yon pwodui? Pa egzanp, si m gen, m enterese avèk pwodui pou machin, m te ka tape l nan barre de recherche la, machin, ou konprann, oubyen m te ka enterese achte kawotchou pou machin. M ekri kawotchou pou machin nan barre de recherche la, epi pandan m ap scroll, m toujou nan yon bagay ki gen rapò avèk machin. Ok. Lè la, ban m eksplike w yon bagay ki vrèman, vrèman enpòtan. Anpil moun pa konn sa. Men telefòn ou an, li konn tout sa w ap fè, li konn tout sa w ap pale. Super. Poukisa? Wè la m garanti w. W ap pran telefòn ou pa egzanp, w ap make, e, an nou di, gym, tou prè m. Oubyen ekipman pou gym. Ou jis make ekipman pou gym. Konsa, sou Google. Epi nou di se pa yon bagay ki konfime a 100%. Men la nou gen dwa pale de yon bagay la, telefòn nan li menm detekte sa n ap pale a, epi tou gen lòt aparèy lakay ou tou tankou Alexa, bagay sa yo, yo detekte l, epi y ap rekòmande w pwodui a. Ok, super. Ou konprann? Eksplike w tout etap nesesè pou ka lanse piblisite sou TikTok la, Facebook la, avèk Google. Nou pral monte sou Facebook, nou pral kreye yon kont Facebook. Kont Facebook la, pa enkyete w, se pa yon bagay nou pral pibliye sou li. Men li nesesè. N ap fè l sou non menm paj la. Ahan, sou menm paj la, ok, w ap ba l menm non, w ap mete menm logo a. Ok, super. Nou pa pral pibliye sou li jan m di w la, men li nesesè pou nou ka fè piblisite. Poukisa fòk ou gen yon kont Facebook pou ka kreye Facebook Management lan. Super. Sa vle di Facebook Management lan li menm se la nou pral fè piblisite a. Gen anpil moun, lè yo monte sou Facebook, gen yon bouton ki di pwomote. Bouton sa depi w klike sou li, m garanti w se lajan w ap fè Facebook kado. Ok. Li pa fonksyone. Se poutèt sa ou sipoze fè l pwofesyonèl nan Facebook Management lan kote w ap ka tag enterè yo, w ap ka mete bèl videyo, bèl tit, etc. Ok, super. So, vin nou jere sa kounye a la. Èske w konprann? Yeah, but you know what? Ou konn sa m vin remake la, man? Piblisite m te konn fè, pa bliye, dabò, yo te konn mande m anpil kòb. Tankou la, pa egzanp, e 2000 a 4000 moun, m peye tan. Sa m wè l pi cheap, sa se youn. Epi dezyèmman, m wè nou vize yon kote espesyalman pou m fè l. Pa egzanp, la m konnen nan tèl peyi, pou l al nan tèl peyi, nan tèl zòn, nan tèl bagay, la li pi bon menm. Sa li menm, kote si w te klike sou bouton sa, m di w la klike a, li ba w 10 000 views. Sèt, li ba w 10 000 views. Men sa, kote l ka ba w 100 views, men 100 views sa se rezilta ou bezwen an. Superbe, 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 superbe. So, kounye a la, an nou pase nan lòt platfòm yo, epi pou nou ka fè sa nou gen pou. Ok. Sa, jan m di w la, se sa k pi enpòtan. Sa k pase kounye a, ou konprann? Yeah, kounye a m konprann. Kounye a m konprann. But, m panse ke w ap still mete l otomatik. Men sa n ap fè. Demen, demen kounye a la m ap ba, non, kounye a la mete bagay tankou nou pral fè piblisite a demen. Demen se n ap lanse piblisite a. Demen maten, kou jou n ap lanse piblisite a pou n ka gade kòman sa ap ye. Non, mwen poko gen videyo yo. Pa bliye sa. Non, ok. Pa enkyete w, pa enkyete w. Ann ale. Demen n ap add videyo yo pou n ka lanse piblisite a. Kòm la nou gentan mande moun yo pou fè videyo pou nou. Pa enkyete w bro. Gade, m gentan konn tout sa. Demen se n ap tann rezilta, n ap tann videyo yo. Ok, mete w alèz. Ok, kontinye pale. Epi ou di w ap Yeah, superbe. Ebyen n ap mete l otomatik. Men sa nou pral fè kounye a. Nou pral ekri moun yo sou Fiverr yon fason pou yo ka fè videyo. Epi nou menm tou n ap tcheke videyo sou lòt platfòm. Epi demen kounye a la, nou pral lanse premye piblisite nou sou tout platfòm sa yo. Super. Ok, nou pral lanse l epi n ap teste kòman sa ye. Yon fason pou nou ka wè mache a, pou nou ka wè reyaksyon moun yo anvè pwodui sa. Ok, super. Super. But, ou konn sa k bèl nan istwa? Se paske, jan w ap gade la, moun yo p ap bezwen konnen biznis sa si se pou yon Ayisyen, si se pou yon nèg Arab yo, si se pou yon Ameriken, si se pou yon Fransè. Sèlman, videyo a avèk pwodui a pa pop sou ekran yo. Yo p ap bezwen konnen si se yon Ayisyen ki fè biznis konsa. Bon, se sa k pi bèl nan istwa a menm. Sa vle di ke pa gen moun ki pral boykote w lan sa. Non. Epi tou, ban m eksplike w yon bagay. Mwen menm, youn nan rezon sa k fè m te deside fè modèl biznis sa yo, se paske pa mwen menm ki pral lwe yon gwo lokal pou m ap mete pil pwodui ladan. An nou di si m achte yon size, epi se lòt size moun plis vle, epi pwodui sa pou m pa vann li. Se sa k fè m di a, ban m fè modèl biznis sa, moun pa wè m. Ok, tout sa m ap fè moun pa konnen si se mwen, e tou m pa pral nan fè depans avè l. Konprann? Se sa. Sipèb, sipèb. Donk, eben, bon, se demen si Dye ve. N ap tann videyo yo, sèt, epi pou nou ka lanse piblisite nou, paske nou pa gen tou ankò. Pa gen jou ankò, non? Yeah, demen, bon, demen bonè, bonè. Epi depi aswè a la nou pral ekri moun yo. Ok, sipèb, sipèb. Pou yo ka fè piblisite pwodui a, epi demen la pou nou lanse, epi pou nou wè kòman tout bagay ye, epi pou nou frape. Se sa l ye, gason. Exactly, gason! Nou motive, n ap motive plis. Ann ale, san pwoblèm. Yo. Sa k fèt la? Poze. Oh, Mike! Mike Car Wash nan kay la jodi a. Sa pase? Poze. Nou vin la pou nou vin ba w sèvis, wi. Oh, Mike Car Wash li ye. Nou pote yon lòt sèvis pou ou jodi a. Machin yo sal la, machin yo sal anpil. Bon, sa pase? Jodi a nou vle fè yon lòt bagay. Sa pase? Jodi a m pote car wash sa pou nou nan kay la. Nou menm, nou pral pase a laksyon. Travay la nan men nou e nou k pral lave machin nou. Dayè m pa gen moun ki lave l pou mwen. A di Mike Car Wash debake, nou pral lave l ankò? Tout sèvis la nan men nou. Oh, let's do it, bro. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. Ou konnen mwen menm. Se yon bèl bagay. M renmen sa, m renmen sa, se yon bèl bagay. Ah, ban m di w, mwen menm se pwofesè m ye. Bay, m pa pral lave non, mwen m pa pral lave non. Ou pa lave a. Ou pa lave a. E tout nèg k ap met men. Lave. Pa koupe nou, pa koupe nou, nou pa lave sa.